sa a frape Lèzetazini byen fò. Yo frape Lèzetazini devan boul figi Etazini. Apre yo te fin mase yo devan anbasad amerikèn nan nan Pòtoprens, nan zòn Taba, madanm, mesye, nou kapab remake, atche o! Gade kisa nèg yo fè avèk drapo. Drapo Etazini wi. Ou ka imajine w kisa k ap pase nan tèt Ameriken. Kisa k ap pase nan tèt yon Ameriken lè l wè imaj sa a? Lè l wè se sa y ap fè ak drapo li? Èske w panse jan Ameriken ap endinye lè l wè imaj sa a? Antouka, se sa sitwayen sa yo deside fè pou bay repons parapò avèk sa yo di Etazini fè peyi Dayiti, fè resòtisan ayisyen yo. Nou konnen ke Etazini pa sispann pimpe Ayisyen tounen lakay yo. Ayisyen ki ta pran wout lan pou wout soti Brezil, Meksik pou antre Etazini. Pandan tan sa a la a, peyi Ikrèn ap pran gwo frap anba men Larisi ki anvayi peyi sa a, madam, mesye. Peyi Larisi deklare Ikrèn lagè e anpil tansyon, madam, mesye, ann Ikrèn nan moman n ap pale a. Etazini pwomèt prezidan ikrenyen an pou ke li evakye prezidan an, men mesye Zelensky di non, li bezwen minisyon, li pa bezwen taksi. Se yon souflèt pou Lèzetazini Damerik, anpil moun ki panse ta pral kanpe bò kote Ikrèn la pou ba l fòs pa rapò a gè sa ke Larisi deklannche e anpil viktim deja, anpil moun deja mouri. Donk, mesaj lan voye bay Lèzetazini, nou bezwen ranfò, nou bezwen minisyon, nou pa bezwen yon taksi e Volodymyr Zelensky, prezidan ikrenyen an li menm, li nan tèt lame a madam mesye. Jele pa bale sou li, donk li ap akonpanye lame a pou yo mennen, pou yo repouse, pou yo fè sa yo kapab madam mesye, pou yo pa kite Larisi kontinye anvayi peyi yo. Se sa k ap pase nan moman an la, se sa k ap domine aktyalite a madam mesye, non pa m se Elmuler Janvier ki la pou pataje enfòmasyon sa yo avèk ou. Nou ap pran yon souf n ap tounen pou plis detay. Pa bliye pataje videyo sa, abòne sou chèn sa. Bonjour, bonswa tout moun. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Jan n anonse l, nou pral pale de sa ki pase devan anbasad amerikèn nan, yon gwoup ayisyen ki pilonnen drapo ameriken an kote yo t ap plede an favè peyi Larisi pou ta bay peyi Dayiti bakòp olye Etazini yo di k ap fè peyi Dayiti pase mizè. Ayisyen sa yo, se sa yo bliye yo pa fè ak drapo ameriken an aprè yo boule li. Yo bay yon repons ak Lèzetazini. Lè yon moun krache sou drapo w, pile drapo w ki se senbòl yon peyi, donk Ou ka imajine w ki mesaj li voye ba ou. Nou pral envite w tande gwoup sitwayen sa yo, yo menm ki ap pale de kijan yo fristre pa rapò a jan Etazini trete peyi Dayiti. Nou pap janm trayi san nou, san nou se san Desalin, li menm ki rasanble nou, se nou. Tout ansanm fè youn, nou pa Tout ansanm fè youn, se lòd Desalin pase. Nou pa dakò esklav vin koute nou, paske nou gen dwa pou n goumen. San nou, se san Janjak Desalin. N ap kontinye pou goumen, pou n chèche tout byennèt nou. Ann pa itilize silans, silans. Donk, se mesaj la sa. Mesaj la se kisa ke li ye? Deklarasyon pa l la, o nivo devan anbasad amerikèn. N ap salye laprès pale, ekri, televize. Sa, de 1915 a no jou, sa fè 106 an kote blan meriken, les Yankee Yankees, ap maltrete nou, ap vyole nou, ap maltirize nou. Yo vyole tout sa ke nou genyen kòm konstriksyon moun. Yo vyole idantite nou. Yo kraze pwodiksyon nasyonal nou. Yo gangsterize tout teritwa nasyonal la. Yo rann nou envivab. Jiskaske nou rive yon kote, nou oblije pran lanmè, nou oblije pran wout raje pou n al chèche lavi miyò. Lè nou rive nan wout pou n al chèche lavi miyò sa a, enben nou wè nou jwenn kadejak, nou jwenn vyòl, nou jwenn tout kalite malvèsasyon kote blan meriken te gentan planifye pou nou. Enben pa bliye ke moun sa yo, yo pa t janm vle wè nou, yo pa t janm wè nou byen. Yo kraze pwodiksyon nasyonal nou. Kokoye sa nou pa genyen l. Pitimi nou pa gen sa. Nou pa gen bon jan ledikasyon. Depi 1915 lan, sa fè 106 an, nou, yo pa kite yon inivèsite pou nou. Yo pa kite yon lopital de referans pou nou. Yo pa kite anyen. Kisa yo kite pou nou? Yo kite kidnaping. Yo kite vòl, yo kite kadejak, yo kite tout zak malonèt yo pou nou. Anben se sa k koz nou menm antanke pòtpawòl MOGAP, Mouvman Gadyen Pèp la ki akonpanye, se ki akonpanye ansanm de lòganizasyon politik la. Nou di batay sa y ap mennen an yo pa pou kont yo. Se vre nou konnen si se te pouvwa nou te vin chache, nou t ap jwenn Majorie Michel, nou t ap jwenn Schiller Lido, nou t ap jwenn yon pakèt bann mèsenè politik. Men akoz nou pa genyen kontrelè pou n ba yo, enben yo imilye nou devan pak Lèzetazini an. Enben mwen menm, antanke sòlda, antanke jeneral ki nan lame Desalin nan, antanke jeneral ki nan lame Jan Jak Desalin, Kapwa Lamò a, nou di konsa nou kanpe pou nou fè batay sa. Nou pa gen pou n trayi mas defavorize a. Yo pa gen dwa pou y ap pou y ap pou y ap endinye imigran nou yo konsa. Yo vòlè paspò yo, yo vòlè kòb yo te genyen, yo vòlè rad yo, yo vòlè malèt yo, yo vòlè ti radyo yo ke yo te genyen, yo fè kadejak sou yo, yo fè masisi sou yo. Enben jounen jodi a, nou menm, nou vin di konsa. Blan meriken lè wap regle zafè politik ou, nou menm antanke ayisyen nou pa foure dyòl nou nan zafè w. Enben nou mande pou pa foure dyòl ou tou nan zafè nou, se sa k koz nou fè sa. Enben nou kraze nou mache sou li, paske sa pa gen dignite. Nou mande akò sid sid lan, se li k pou respekte. Viv Venezuela, viv Kiba, viv Larisi, viv panafrikanis, viv panafrikanis, malgre Lafrans vòlè 444 milya fran pa pou Lafrik, men sa pa enpeche ke Lafrik rete Lafrik. Yo tiye Mohamed Kadhafi paske l t ap pale de Bank Popilè a, enben nou menm nou di konsa n ap kontinye batay la jiskobou. Sid avèk lòt zanmi nou yo ki prè pou ede nou retire nou nan marasm ekonomik jounen jodi a ke nou ye a la. Mèsi laprès. Ok, yon lòt fwa ankò. Devan anbasad amerikèn pou nou vin delivre mesaj la, paske ki sa mesaj la ye, se pou nou di ke avèk administrasyon Joe Biden nan, pou l sispann avèk espilsyon masiv ke l ap fè konpatriyòt nou lòt bò a. Dayè, yo vyole dwa ayisyen yo lòt bò a. Lèske yon moun kite peyi l, men lè l fin pase tout mizè l pase yo, de Chili avèk plis de 8, 9 peyi, li mache, li moute mòn, li desann mòn, gen moun ki mouri nan raje, li travèse rivyè a pou l antre anba pon an, pou l travèse fwontyè a. Lè l rive sou fwontyè a, li rive nan peyi Etazini, ebyen yo pa ka espilse l konsa. Kisa yo fè? Yo pa fè yon depòtasyon. Paske depòtasyon kisa ke l ye? Yo tande w, ou pase nan imigrasyon, yo pran non w, yo pran paspò w, apre sa yo mete w yon kote an atandan pou ke yon jij tande w. Si jij la refize de demann azil ke w fè a, ou gen pouvwa pou fè rekou de desizyon sa. Apre sa ou ka fè yon demann an imanitè. Apre sa, si yo pa aksepte, kounya la, yo kapab depòte w kòrèkteman nan peyi w. Men se pa sa ki fèt. Yo pran moun yo, yo maltrete yo, yo bat yo, yo mete yo nan prizon, yon chanm fwad. Apre sa, yo mete minòt nan men yo, yo mete yo nan avyon, yo espilse yo ann Ayiti. Se yon bagay vyolasyon ke nou di sa ye, e yo vyole konvansyon entènasyonal kote tout peyi nan mond lan te siyen de lwa sou imigrasyon. Kidonk, nou menm, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou menm lè sitwayen angaje pou la demokrasi, lè sitwayen angaje pou la demokrasi, nou vin di non a sa k ka fèt la, nou vin di non pou ke administrasyon Joe Biden nan resezi l. E n ap di avèk administrasyon Joe Biden nan, si gen ensekirite nan peyi nou, se yo menm ki lakòz. Si genyen kidnapin nan peyi nou, se yo menm ki lakòz. E si gen mizè, grangou, se yo menm ki lakòz, paske yo te vin vòlè richès nou yo. Yo okipe nou pandan 34 an, yo pa itil anyen. Yo pa kite yon lopital pou nou, yo pa kite yon dispansè, yo pa kite yon inivèsite, anyen menm. Yo vòlè resous natirèl nou yo, yo vòlè tout bagay. Antouka, se konsa sa te ye devan anbasad amerikèn nan nan Taba. Malgre peyi Larisi kontinye ap anvayi peyi Ikrèn depi yo te fin atake li jedi maten pase a, ebyen peyi Ikrèn sanble toujou lage pou kont li paske yo pa konnen ki sen pou yo rele. Malgre anpil peyi te toujou montre ke yo kanpe bò kote Ikrèn, ke se swa Lèzetazini Damerik oubyen lòt peyi ki nan zòn nan, donk yo poko jiskaprezan manifeste volonte pou ke yo ta pote konkou bay peyi Ikrèn ki li menm ap sibi gwo atak anba men Larisi la ki deja kraze anpil baz sòlda Ikrenyen yo nan peyi Ikrèn e y ap avanse trè fò. Anpil moun deja nan kouri pasi pala nan Ikrèn, anpil kè sote, anpil tansyon nan moman n ap pale a, paske sanksyon ke prezidan ameriken an Joe Biden li menm te kont peyi Larisi. Nou konnen resaman ke Larisi te, prezidan ris lan, Vladimir Putin li te rankontre avèk Joe Biden ki se prezidan ameriken an, èske mesye sa yo, yo te genyen yon antant pa rapò avèk rankont sa ke yo te fè? Se toutswit aprè rankont sa, jisteman ke Putin li menm li te mande lame li pou atake peyi Ikrèn. Gen anpil obsèvatè k ap swiv, gen anpil enterè k ap defann la, gen moun ki deja prevwa yon Twazyèm gè mondyal men nou poko la, n ap swiv toujou pou n wè. Sepandan genyen manifestasyon ki fèt Ozetazini espesyalman New York pou mande kanpe avèk bagay sa bonbademan peyi Ikrèn men nou konnen ke Vladimir Putin li pa tande l pa wè se gè. Eske Putin vle pran ak tout fòs li peyi Ikrèn ki gen anpil enterè sitou Lèzetazini n konnen gen zye sou Ikrèn men Sinon ke, jan m di lan, sanksyon ekonomik yo ke Biden anonse, men poko genyen lòt bagay ki anonse, poko genyen veritableman jefò ki fèt pou pote sekou bay Ikrenyen yo ki yo menm nan moman an la ap monte yon veritab kalvè, paske atak lan deja genyen grav konsekans kote anpil moun deja pèdi lavi yo nan peyi Ikrèn, anpil moun deja ap kouri pasi pala pou wè kòman yo ka met kò yo deyò nan peyi sa. Donk se sitiyasyon sa k ap viv nan peyi Ikrèn aktyèlman madam mesye. Gè sa ki kòmanse antre peyi Larisi avèk Ikrèn kote ke nou konnen lè genyen gè se enterè k ap defann, swa peyi a li gon pwoblèm a lòt peyi a oubyen li gon enterè l ap defann oubyen li gon bagay ke li fikse lakay lòt peyi a ki fè ke li atake li. Men, jodi an la, anpil moun ap swiv pou yo wè ke Ikrèn li lage pou kont li pa rapò avèk gè sa a, avèk envazyon sa a ke Vladimir Putin, prezidan ris lan, li mande pou ke sòlda l yo, yo fè lame ris lan li fè sou peyi Ikrèn kote ke yo ap atake seryezman la a, misil, bonm ap tonbe madanm mesye pasi pala nan peyi Ikrèn. Tansyon trè wo e moun yo, yo menm yo pa konnen ki sen pou yo rele e Larisi ap atake yo. Men, sa anpil moun kapab obsève se ke Ikrèn toujou kanpe pou kont li. E Ikrèn toujou poko jwenn sipò, sinon ke Etazini ki anonse sanksyon pou peyi Larisi, Lafrans. Prezidan Macron ki li menm pale e ki pa an favè kesyon gè sa a, madanm mesye. Donk nou konnen tou genyen moun k ap viv nan peyi Lèzetazini sitou nan New York ki petèt genyen sitwayen ameriken k ap viv Ozetazini lontan ki mande pou ke gè sa a kanpe. Men kanpe kòman? Donk nou konnen kesyon diplomasi an, donk li prèske pa respekte nan mond lan ankò. Si te genyen diplomasi vrèman, m pa kwè ke Poutine ta pral atake Ikrèn nan moman an la. Ta pral gen yon dyalòg, ta pral gen yon chita pale ki fèt antre Ikrèn e Larisi. E ta pral genyen yon antant, jan m di l lan, antre Etazini, Ikrèn e Larisi. Evidaman, nou pa konnen kisa ki di ant Biden avèk Ikrèn. Èske Etazini pa dèyè sa k ap fèt lan tou? Li voye Larisi frape Ikrèn pou ke yo ka afebli Ikrèn, pou ke yo kapab genyen fòs pou ke yo kapab pran Ikrèn, oubyen èske vrèman se Larisi ki bezwen Ikrèn pou li? Donk sa a se diplomasi k ap fèt. Men, sa ki poze la a, li genyen konsekans sou ekonomi Ikrèn espesyalman, paske anpil bagay pa ka fonksyone, komès lan li pa fonksyone an Ikrèn aktyèlman, donk jan n ap gade l, yon seri de bilding ki yo menm pa fonksyone, moun yo pè, menm tren prèske pa fonksyone an Ikrèn, donk sa li genyen konsekans sou peyi a, e pa bliye genyen moun ki deja pèdi lavi yo. Men, malgre deklarasyon prezidan ikrenyen an li menm, Zelensky, k ap mande sekou, èske y ap rive kenbe vrèman anba presyon Larisi? Ann swiv. Paske pa genyen okenn peyi ki pote sekou, sa sanble pa etone peyi dotan yo. Sa sanble pa fè yo ni cho ni frèt oubyen y ap swiv toujou. Èske peyi Ikrèn, militè yo espesyalman, èske y ap kapab reziste anba presyon Larisi, anba atak sa a, kote ke Larisi li menm li kontinye ap frape seryezman, èske Ikrenyen yo, yo menm, yo pral kapab kenbe anba presyon sa a, oubyen y ap tann genyen plis dega ki fèt toujou nan peyi Ikrèn avan ke pou yo ta leve dwèt yo pou yo di ke wi nou kanpe bò kote w Ikrèn, nou pral ede w nan gè sa a, nou pral ede w frape Larisi, repouse lame ris lan pou ke nou kapab genyen fòs nou, pou ke nou kapab kanpe d'un seul homme, pou ke nou evite plis dega fèt. Jiska prezan, se konsa gè a ye la an Ikrèn, se konsa gè a ye ant Risi e Ikrèn. Donk, madam, mesye, n ap swiv aktyalite sa de prè pou ou, men genyen de grav konsekans jis nan moman n ap pale an. Sou chanèl la pou sèvi w lan, nou te kontan pataje enfòmasyon sa yo avèk ou pa rapò avèk gè sa a k ap dewoule ant Larisi ak Ikrèn aprè ke lame Larisi an te atake Ikrèn. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. N ap tounen toutswit pou yon pwochèn videyo.